Le Nouvelliste te kontakte, Ann di foto yo idantik, foto yo, sa yo wè nan foto yo se vre. Foto yo otantik. Yves Léonard, papa pitit li, agrese l lendi swa, antre 11 è 30 e minwi. Li t ap tante toufe l. Ok, li jifle l, li ba l kou nan figi l, kout pwen nan tèt li. Li te ka mouri. Se sa Ann di Nouvelliste. Majistra Taba di se pandan sware a. Li di se pa premyè fwa ke Yves Léonard ap bat mwen. Sa vle di misye abitye bat li. Wi, Yves Léonard se yon residivis. Tèt chaje. Men, mwen menm, pèsonèlman, m toujou pè pote plent, non sèlman kòm fanm, men tou kòm otorite. M te toujou vle gade silans mwen, men sèt fwa si. Non, men te ka mouri tou, wi. E sa l di, wi. Li di yo te konn bat li, te toujou konn bat li, men sèt fwa si, l oblije pot plent paske l te ka mouri. Bagay la twòp pou li. Li di l oblije pot plent paske l te ka mouri, l te wont antanke otorite, men antanke fanm, men kounye a l santi l rabese, li di sèt fwa si m deside pote plent paske m te kapab mouri. Se sa Ann di. E diskòd la oubyen pwoblèm nan vini aprè ke Léonard, ki se papa pitit li, ap manipile yon komisè gouvènman Kwadèboukè pou yon afè ankèt ULCC ap mennen sou ansyèn administrasyon l lan. Léonard mande Ann pou l al rankontre komisè Kwadèboukè a nan yon otèl pandan l ap manje, ap bwè byè, bwè gwòg li. Ann pa deside ale. Ann, wi, m ap site la. Wi, sa fò nou di byen sa se yon entèvyou ke li bay Le Nouvelliste. Sa se Ann k ap pale Le Nouvelliste yè swa. Ann di konsa komisè gouvènman an k ap Léonard ap manipile pou li kapab antre administrasyon Ann nan nan ankèt ke l ap mennen sou administrasyon avan pa Ann nan. Men ki enterè Léonard li menm gen nan bagay sa a? Bon, nou pral gade pi ba. Nou pral gade pi ba. Lè yo rele Léonard, Yves Léonard di li menm li konsyan li mòde Ann. W ap gen yon sou bò zepòl li la. Bon, Léonard tonbe nan mòde moun. Ou konprann? E lach, e rele gason lach, e fanm ki konn mòde moun l ap goumen. Gason lach. Si e Ann Léonard mòde, si li jwenn de nèg ki ka kwaze ak li, Léonard gèlè ap pran pil kou. E sitou gen pwoblèm se gwo grenn dan chen ou gen pou wè. Wi. Se gwo kanin. Non, gen de dan yon nèg met sou ou, monchè, pito l te tire w. Bay lafyèv. Bay lafyèv. Li di konsa, m pa konsène, Ann di l pa konsène nan ankèt la. Li di l pa t majistra nan peryòd kote y ap mennen ankèt la, men konpanyon l lan, n ap pale la de mari l, pou gen enfòmasyon petèt pou afè pa l, li vle komisè a mete l nan ankèt la. Li di l m fè konprann ke Léonard ke m ap regle bagay, m p ap regle bagay yo alamyab avèk komisè a, m pa ka, sa pa fè sans pou m vin rankontre yon komisè nan yon otèl nan moman l ap bwè byè, manje kabrit. Si l gen pou l wè l, li pral wè l nan biwo komisè a. Li te vle Ni komisè a tou pa dwe kòmsi antre nan lojik sa tou. Kòrèk. Al wè l nan biwo l, oubyen biwo komisè a. Li te vle regle sa de manyè administrativ. Mwen di komisè a ke li dwe fè sa ULCC mande l fè a. Se sa Ann di. Li antann bay yon konferans maten an la. Wi, pou kapab di bagay la. Kisa li egzakteman? Rele Léonard kounya. Lè yo kontakte Léonard, m ap pale, se Le Nouvelliste m ap pale. Sa vle di, se yon atik Le Nouvelliste m ap li la. Radio Mega. Léonard di l pa konn bagay konsa. Li di l pa, li nye ke l te agrese Ann. Li di konsa ke fòk Ann di li te manyen l yon fwa. Fò l ta bay lè a, fò l ta bay dat la. E fòk Ann tou admèt li te mòde l. Ok? Li mòde l nan zèpòl. Paske Ann li menm te mòde l nan pous li. Se te yon gè mòde. Youn t ap mòde lòt. Ann mòde Léonard nan pous, Léonard mòde Ann nan zèpòl li. Li se nan moman sa a ke m frape l nan zèpòl dwat li, ok, e pou tras ki nan vizaj Ann yo. Ou wè tout vizaj li la? Wi, wi, wi. Tout anba je li anfle. Léonard di Ann gon pwoblèm e nan vizaj. Kòm e piblik la pa t ap janm wè yo, paske Ann renmen makiye. E kòmsi tras yo. Ann avanse nan ann avanse nan deklarasyon misye bay, entèvyou misye bay avèk Le Nouvelliste la non. E Léonard, li soulinye ke tras ki nan vizaj Ann yo, Ann gon pwoblèm akne. Sa vle di pwoblèm ak nan vizaj. Moun pa kapab wè paske Ann toujou makiye. Li pa eksplike ble ki nan do l yo, li pa rakonte ke kisa Ann genyen, li di Ann genlè te posede pa yon move espri. Nan moman an. Nan moman konvèsasyon. Oh, oh, tèt chaje. ki konsène dosye pakè a ap travay la. Gèlè dosye sa ta tèlman bay Anne pwoblèm, Anne fou. Si Anne posede pandan y ap pale de dosye pakè a, enben gèlè dosye a ta tèlman enfliyanse Anne, Anne pran lwa. Se asireman Anne gèlè gen bagay li ta pè li menm. Gèlè sa. Selon sa Léonard di avèk Le Nouvelliste yè swa. Yves Léonard di l pa gen anyen kòm enfliyans sou komisè gouvènman Kwadèboukè a. Li di ke dosye sa y ap pale a, li pa yon moun ki twò katolik pou l ta antre ladan l. Anplis, li se yon anplwaye meri a. Yves Léonard fè konnen ke denonsyasyon mennaj li oubyen madanm li Anne se denonsyasyon politik Anne pè pou l pa vin bat li nan eleksyon. Bon, la, bon, la gon lòt bagay. Sa vle di ke jan moun yo konprann se yon bagay k ap regle andedan, oubyen kòmsi jan m sot di la la, se gon lòt bagay, se ke se yon batay politik ki deja kòmanse ap mennen la. Antre mari l Léonard, Yves Léonard, epi ni Simon ki se Anne. Yves Léonard di konsa ke Anne pè. Anne pè pou. Pou l pa vin bat nan eleksyon. Sa vle di Léonard gen pwojè pou l vini. Pou l vin majistra. Men fòk Anne pran byen tou wi. Si Léonard gen ide majistra, li koumanse bat ou konsa, li ka fin touye w nèt wi. Non men m panse dosye sa, m panse dosye sa apre sa k fin pase avan yè pou yè a. Anne di l konn bat li deja. Non men l ap rezoud paske jodi a gen plizyè òganizasyon, gen plizyè federa, bon an di federasyon majistra fanm ayisyen yo. Òganizasyon yo sou blòf dèfwa tou. Bon non men m panse, m panse, m panse ke definitivman fwa sa m panse yo pral pran yon desizyon paske ou wè menm majistra Rosemila Petit Frère mande tout òganizasyon fanm tout fanm palmantè pou yo menm pote kole avèk yo paske sa dwe korije yon fwa pou tout pou l pa repete. Ou raple w Anne I love you Anne? Enben, senatè Antonio Cheramy, Don Kato, yo te kontakte l tou. Yo te pale a misye tou? Oh, yo pale a Kato. Sa Kato di? Kato di, mwen kondane tout fòm vyolans k ap fèt sou fanm, mwen kondane tout fòm vyolans k ap fèt, sitou sa k fèt sou fanm yo. Sa vle di, Kato pa dakò moun fè vyolans sou moun, sou moun e sou fanm, men sitou sou fanm. Li di m poko pale avèk Anne pou m konnen kisa bagay la ye. Men lè m fin wè foto m ap gade la yo, m pa ka pa kondane zak sa yo. Se sa reprezantan Lwès la di. Mwen aprann avèk stipefaksyon sa k pase a. Se enpansab. Moun pa ka panse sa. Yon fanm ki otorite pou yon nèg bat li nan eta sa a. Prezidan Federasyon Nasyonal Majistra yo, n ap pale la de Rosemila Petit Frère, bon dayè Eline sot di la, yo te kontakte l tou. Li di n ap ofri tout, n ap bay tout solidarite nou avèk majistra a e n espere ke sa pral retabli e l ap rejwenn dinite l. Donk, m panse la a, Blaise, e ann al gade. Nou pral gade sa majistra yo ap di, men jan m di w la, bagay la, Léonard di Anne mòde l nan pous, men li mòde Anne e bò ponyèt li, ou ka wè mak la, men e pa ti mak non, e pa ti mak. Men epi Léonard di Anne se pè l pè. E pè Anne pè pou l pa bat li nan eleksyon. E konsa bagay la ye. Men l di tras nan figi Anne yo, Anne gon pwoblèm tras e takte. Anne se sa k fè ou pa konn wè. Se makiyaj yo. Se makiyaj Anne. Bon, li rete ke dosye sa pou li menm li trete o pli wo nivo paske lojikman Anne se otorite piblik, se mari l se vre, men jan bagay la prale la se yon move imaj, ok. M panse ke. Menm si fanm nan e fanm, ou pa ka nan bat li konsa. Ou pa ka bat li nan eta sa a. Bon, antouka, se, se, se. Bon, kisa l pral bay pitit li? Non, pa gen imaj. Pa gen imaj ki pral jwenn pitit li kòm yon bon imaj, kòm yon bon papa. Asireman, li si e sèten. Ann vanse nan Rousseau Ezechiel ak enfòmasyon yo. Biwo sèvis imigrasyon sou lavi a konnen yon jounen tansyon. Yè madi a, ansyen minis kominikasyon ak kilti a, Guy Lercé Delva, ki te vin chèche sèvis nan biwo sa, te pete lobo ak yon anplwaye kote plizyè òdinatè andomaje, daprè plizyè temwen ki kondane konpòtman ansyen minis Guy Lercé Delva. Nan menm moman sa tou, plizyè jounalis pase move moman anba men plizyè anplwaye enstitisyon sa, sitou jounalis, pou n site Jido Terone ak Renald Petit Frè nan Melodi, epi Jido Terone nan Vizyon 2000, ebyen, yo se pami moun ki te pase move moman nan ka, nan sa k te rive yè nan biwo sèvis imigrasyon sou Ladwi a. Ann koute kòman sa te ye nan mikwo kolaboratè nou Jean Philippe Massé. Kòman w ta vle pou yon ansyen minis demisyonè antre nan yon bwat Leta, swadizan, e ke men anplwaye yo anndan an, paske m wè anplwaye yo bay kou, e anplwaye yo pa fou, byen antandi. Mentnan, li pouse anplwaye yo, ba yo kou, swadizan pouse menm materyèl ke y ap travay. E lentelijan ki lè, lansyen minis demisyonè, ou wè l gentan rele medya avan pou fè laprès konprann ke se raketè ki te, ki fè, ki fonse sou li, se, ce ne sont pas des employés ki fonse sou ansyen minis. E fò jounalis ki gentan vilgarize mesaj sa yo pou yo konnen kijan ke raketè ou ankò ta fè fonse sou ansyen minis, nan ki deba, nan ki sa pou l ta ye avèk yon raketè pou yo ta gentan. Yon imigrasyon, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Vwala, e konsa bagay la te ye yè nan imigrasyon. Men, Guy ap pase mizè, wi. Si e konsa. Mwen pa konn se paske, èske se Guy ki tapajè ou di mwen èske se moun yo ki pa twò gen respè pou Guy oubyen èske se fason Guy li menm tou, lè l al dèyè sèvis yo nan diferan bwat leta yo ki koz ke jan l mande l yo oubyen jan li pale oubyen jan l aji a ki fè moun yo toujou tonbe nan alterkasyon avè l. Gon nèg ki di m konsa ke e Guy k fè konn l ap pase mizè, pa e Guy te di pa gen sekirite tou. Li te di peyi ap byen mache lè l te minis. Li te di peyi ap byen mache lè l te minis, genlè e Guy, ben, Guy pa ka konsa. Bon, nèg min, Guy minis li pran kou, l pa minis li pran kou pi rèd. A monchè, m pa bezwen tou. Se pa serye, se pa serye. Men Guy, monchè, oh, fò gade kanmenm. Non, si e nan fanmi l Guy prale, si e nan peyi l li prale pou l konn sa k pase, fò l ale. Ke l al nan peyi l pou omwen, ou pa ka vin la pou e sa sèlman pran baton, ou konprann? M pa konn si e Guy. Ou konn sa bèl li a, yo di m Guy ki fè prèske nenpòt 3 zèdtan anndan machin, wi. Wi, Guy pa ka soti non. Guy pa ka. Se ou. Guy pa ka soti non. Fè 3 zèdtan anndan, fè m anndan machin ou menm. Men fò w respekte Guy, wi, fò w respekte Guy. Guy pou sa l gen kòm pase nan laprès, pou sa l gen kòm ansyen minis. Ansyen otorite de leta, ou konprann, sa vle di. Men li menm tou, fòk si pwoblèm nan nan li, li al dèyè sèvis nan bwat leta yo tou, gon jan tou, pou li menm, e pa paske se li, li se te yon ansyen otorite, gon jan pou sa fèt. Paske pa bliye, tout enstitisyon, gon jan pou yo fèt. W ap vin la nan Radyo Mega, ou te mèt te petèt prezidan repiblik la, gon jan kanmenm pou ke sa fèt administrativman pou w antre. Sa vle di ke, e pa paske se prezidan, e pa paske se minis, sa di tout kote, tout enstitisyon, gon ansanm de prensip ki etabli tou. Si w ale, w al mande sèvis la, gon jan pou yo ba ou l tou, ou menm gon jan pou w mande l. Sa vle di, ok, sa vle, se m vle di ke si toutfwa, pwoblèm nan se ta bò kote Guy l ta ye tou. Men yo menm tou, kòm moun ki la nan enstitisyon an tou, yo menm tou gon jan pou yo ba ou. Sa vle di ke se pou evite ke pwoblèm sa yo pede repete, kit ou te VIP, kit ou se te otorite, ki sa sa l te ye a, il s'agit ke respè a dabò, respè mityèl la fòk li genyen l, paske nou se moun, nou aple pou nou fonksyone, pou nou viv ansanm, fòk ke genyen sa ki degaje lakay nou. Jounalis pase move moman tou. Gen Jido nan Vizyon 2000, byen antandi lè m di Vizyon 2000, televizyon an. E genyen Kenny, Petit frè, se nan Radio Mélodie, yo menm tou yo pran anpil bourad. Yo pran anpil bourad. Èske se lapolis, èske se de moun ki anplwaye anndan, nou pa konnen. Bon, wi, se anplwaye melanje ak lapolis. Men, jan Marcien eksplike m nan, e Marcien ki te kouvri dosye a, li di m ke nan espas sa, ou pa konn moun ki jounalis, moun ki anplwaye. Wi, jeneralman, anndan imigrasyon, anndan imigrasyon plen moun. Sa vle di ke gen de moman, si moun nan pa idantifye l swa avèk inifòm imigrasyon oubyen kòm polisye ki gen inifòm sou oubyen ajan sekirite, sa vle di pafwa ou pa konn tout moun k ap travay anndan. Òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti anonse yon gwo jounen mobilizasyon pou 17 oktòb k ap vin la.